Donè sa yo la, lè m fini pou m al fè travay. Pou dat Ken sòti a, li poko janm vini toujou. Kèt mesye, gade mizè m non mesye. Wi bebe, se Colson ki tout pwoblèm yo cheri, m ap fè yon jan pou m jere sa kanmenm. M ap fout li deyò. Ou konnen li poko gen anpil tan depi l vini. Madam, fè ti kanmenm la non silvouplè. Madam, bonswa. Bonswa, jenòm. Ebyen, tenyen moto a non pou nou pale. Kòman w ye menm? M anfòm ak Jezi, e ou menm? M anfòm. Monchè, yon sèvis m ap mande w. Di m non. Depi maten m nan lari a, m pa menm wè sou mwen kòb. Silvouplè, ou ka fè m kado 25 goud? M fè w kado 25 goud? Wi, ma chérie, m pa ba w manti. E poutan, m pa santi m ka ba w 25 goud la kounya non. Sa vle di, e ou menm? Se sa w ap mache fè nan lari a menm, mache mande moun? Kounya, yon gwo jèn gason kon ou, ou pa ka chèche travay nan lari a, se mande ou wè w ka mande? Madam, mande, kòmsi m pa jwenn, kòmsi si m mande w 25 goud, m panse ou ka amelyore pwoblèm mwen, ou konprann, ou gen fanmi tou, ou pa. Gen machin ap vini pou yo pa kraze w sou kont mwen la nan lari a. Men, bèl madam, se 25 goud m te mande w. M wè w meprize m anpil, m pa konn sa k fè sa, m pa konn sa k fè sa. M mande travay, m pa jwenn. M jis wè w mande w 25 goud, m panse w. Mesye, m di w, mwen pa genyen l kounya. E, m pa gen tan a pèdi non, li te gen yon dam devan ki t ap mande, ki te gen yon moun ki te bezwen pou travay, tcheke l devan an la. M pa gen tan a pèdi. Silvouplè, madam, silvouplè. M pa gen tan a pèdi, mwen di w. Depi maten m poko manje anyen menm non. Donè sa yo la, lè m fini pou m al fè travay. Pou dat Ken sòti a, li poko janm vini toujou. Ouf, sa m pral fè la? Ti jan sa, ok. Hello. Chérie. Kòman w ye? Non, pa di m lago. Ou konnen frè mesye a vin nan kay la. Akoz de frè mesye a vin nan kay la, nou pa ka pale jan nou te konn pale yo. Monchè, m pap di w anyen ankò. Bèl bagay nèt. Isi la, an avan nèt wi Ayiti. Bèl bagay nèt, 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 nèt. Menm lè m poko wè, m poko fin wè tout kote yo nèt, men bèl bagay nèt. Men, sikilasyon yo pa menm, vil yo pa konstwi menm jan. Yo, m kontan anpil, m kontan anpil. Sèl sa k manke la menm, se djòb pou nou jwenn la. Monchè, an palan de sa, fò fè efò pou mwen. Non, ou konnen sa. Travay anpil. M depoze yon CV pou ou deja, depi paw vini. M pa ka nan chita konsa chak jou, non. Chita bebe, bebe chita. Yo, m pap rive lakay la ansanm avè w non. Ou ka rive? Ya, m ap ka rive. Paske m pral achte yon bagay. M ap annik rive nan koulè, m ap rive. Ya. Epi, w ap ou fin rive nan koulè epi konsa, sou la men dwat. Ya, pa pwoblèm. M pral achte yon bagay lè m rive lakay la. Ya. Ou konnen nou pap ka kontinye pale jan nou te konn pale ankò. Ya wi, kò ou frè mesye a Colson. Mwen te konn wè yo nan lari paske mesye a sòti ansanm avè l souvan. Cheri a. Wi ou konnen. M pa ka ret nan kay la ak kilòt ak soutyen ankò, m pa kapab, m pa konn a nenpòt lè Colson ka parèt sou mwen, m ap pale ansanm avè w. Ah cheri, oh, ou te manke m anpil. Sèl vwa w m tande m gentan satisfè. Yeah. Wi bebe, m ap fè yon jan pou nou wè kanmenm. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, ou konnen m renmen w. Ou konnen sa cheri. Wi bebe. Wi bebe. Se Colson ki tout pwoblèm yo cheri, m ap fè yon jan pou m jere sa kanmenm. M ap fout li deyò. Ou konnen, li poko gen anpil tan depi l vini. M ap ba l fil, m ap ba l fil, m ap jere bagay yo cheri. Ti Colson pa ka vin ban m pwoblèm pou m pa ka vin wè w jan m te konn wè w, pou w pa ka vin wè m lè mesye al travay. En, m p ap ka pran sa nan men l. Yo, ou konnen m deja. Kèt mesye, gade mizè m non mesye. Oh lesyèl, kòmsi depi maten m poko goute dlo sèlman de dam nan 25 goud. Dam nan amelyore m nan tankou se yon moun ki pa gen anyen. Oh Jezi, di yon mo pou mwen non. Kèt, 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 kot la kot la ke James mesye? Misye te di m rete nan zòn nan fò m. James, jan m pa bon la mesye. Ta met m twonpe kò l petèt mwen. Si m pa te. Kòmsi konsa pou m kouche mezanmi. Ke m fè ti chita la mezanmi. Ah ah. Gade dam nan 25 goud. Ban m yon pakèt koze kredi. Tandiske m mande travay yo pa menm ban mwen. Ah. Lavi sa menm menm se yon fòkè li ye. Kounye a e kisa m ap manje aswè? Woy, mwen chéri. Ya. Ya, m ap vini pou mete sik sou bonbon. Ya. Kesa? Mwen menm sista. Cheri, cheri, pa pale, tande. Tande, m tande Colson pa pale. Bye, bye, bye. Ou la lontan? Non, apèn parèt wi. Ou te tande lè m te nan telefòn? Non. M pa t tande. Apèn parèt la m tou rantre yon fwa, m pa t tande si ta pale. Epi jan w fè vin, ou vini menm, menm parèt ou pa parèt kote m, kote ou pase? Wi, nan pòt la, m pase la devan epi m jis al nan pou m wè si m jwenn yon ti dlo m te ka bwè yon fwa. Pòt la te ret tou ouvè? Non, pa t ouvè. Ok. Eh, m konn se nou de k te sòti. Kote Ken? Eh, l al achte yon bagay, l ap vini talè. Ah, ok. Aprè sa w anfòm? M anfòm. Ou konnen. M anfòm. M byen kontan sa wi. Bon, w leve byen bèl maten an. Ay, ou konnen. M te fon kouche la, m t ap pale ak fanmi yo. Enpòtan. Ou fò pale avè yo, ou mande kòman yo ye. Ya, pou m mande kòman yo ye, kòman. Ou konnen manman m pa twò byen dèyè a. Ok. Manje deja freo, m te fè manje kite pou ou wi. E vre? Wi. Byen. Ban m li non sè m. Tap depi maten m poko pran anyen non. Ya, ok. Ken te soti avè m, bon m pa t gen chans pou m te gen achte anyen sou lari a. Ya, m fè manje pou nou. M pa t kite nou konsa. Oh, chéri, pou dat m ap tann ou la, baby. Poze, chéri. Oh. Ou pa love konsa. M pa pral okenn kote non, chéri. Ou konnen. Fò m fè m bèl pou ou ka wè m, chéri. Dakò, m dakò, m renmen sa. M renmen lè mari m di m bèl. Mwen ti kado sa m pot pou ou, chéri. Ou konnen m sot travay, m p ap ka pote yon bagay pou ou. Mèsi, se sa m konnen depi w sòti ou konnen m renmen pòm fòk ou pote pou mwen. Dakò, chéri. Mèsi, chéri. Carson anndan. Ah ok, misye te, m konnen misye anfouye. Yeah, li, oh li, m sezi wè li entelijan wi. Non, ou konnen rasta son nèg. Mezanmi, m renmen sa. E, li nan chanm nan? Non, li nan sal la wi. Ah ok. Freo, oh. Ah, ou nèg entelijan yo men. Bon, ou konnen, men. Mwen rive la. Men wi, pou sa entelijan. Yeah. Yo, se ki te fon ti chita, m konnen depi maten nan lari. Deplase wi man. Ou ap fè manje? Ok, dakò. Freo. Di mwen boy. Monchè. Moun Ayiti yo rele w? Fò nou pale wi man. Gon bagay enpòtan pou m di w. Bon, pa pale pi fò non men.